Blondie vin nan sou Facebook avèk tout fanatik li nan bouda l. Blondie vin nan konpa dirèk la avèk tout fanatik li nan bouda l. Si yon moun panse w ap vin nan konpa dirèk la, w ap vin anmède bouda Blondie, kò w ap sal. Pase Blondie nan sot nan sinema, fè soti, fè teyat, beauty pageant, konkou sesi, konkou se lotbò, fè reklam pou moun, fè movie, li vini nan konpa dirèk la, li vini avèk tout fanatik li nan bouda l. Kounye a ou pa ka di ke w ap kraze, ou pa ka kraze paske moun sa gen fanatik depi lè l t ap fè reklam an Ayiti nan radyo televizyon, depi lè l ap fè ti movie li ap fè li. Kounye a l vin avèk tout fanatik li nan bouda l, ou pa ka fè l anyen lè w panse w ap kraze yon moun konsa e kò w ap sal. An dènye konsèy tou pou n di m bay ti mamoun e Drama, drama M ap rele w back cheri, m live wi, m ap rele w back nan 5 minit. Rakwoche babe. Sorry, Drama rele m la, m pa ka kenbe pou nou pa tande vwa l. Gen moun ki di m bay ti mamoun konsèy. M ka montre nou tèks yo fè konnen plis yo te ba l konsèy, e sa gen 2 zan ap ba l konsèy pou l fè bagay nan plis tan l ap fè pwogram. Ap fè gade l. Men kounye a la, ou pa ka egri de siksè Blondie. Ou pa ka egri panse ke ou pral kraze. Ou pa ka kraze moun konsa. Kounye a, si yon moun ap panse, tande m byen, m wè epav la ka ekri DJ, kijan Drama rele l kounye a? Drama rele DJ Madivi Mix, Madivi Mix oubyen whatever a, kijan Drama rele l ankò a? E kijan pit la rele l figi gèp, kijan l rele ankò a? King Rap Douce rele l figi gèp, DJ sa a. Mwen m rele ansyen DJ ipokrit, engra. So, DJ sa a ekri 3 oktòb. Kounye a pou yon moun ou bezwen fè pwogrè, ou bezwen pou bagay ou byen pase, Blondie ap fè yon grenn primyè pou 3 oktòb, w ap vin ap fè 3 oktòb, se pa yon fèy ou pèdi? Bon, ou mèt te klas. Men ni wi, ou mèt te klas. Yonn nan djaz ki kenbe monopòl konpa dirèk lan la. Apre Klass, se New Look, apre New Look se Djakout, apre sa lòt yo. Ou mèt te klas, ou mete yon pwogram pou 3, ou ta mete live online w ap pèdi. Ou bezwen release yon bagay ou fè l pou 3 oktòb ou kaka. Moun yo pa konprann extent Blondie Ferdinand. Moun sa yo genlè fou. Yo fou, yo fòl. Kounye a moun ou ta bezwen lage yon mizik videyo, ou ta bezwen fè yon pwogram w ap fè jou Blondie ap fè l, w ap panse moun pral panse avè w. Yon bagay ki gen konbyen mwa k ap pwomote tout moun ap tann 3 oktòb, 3 oktòb, 3 oktòb. Se pa kaka n ap fè? Nou panse gen moun ki pral pèdi tan pral gade nou vre? Si yon moun gen bagay ap lage, si Blondie ap fè yon bagay, se tann Blondie fin fè pa l la oubyen kouri fè l avan l wi. Pral fè bagay menm jou Blondie ap fè pa l la. Kote tout moun Ayiti mobilize pou 3 oktòb? Menm lè nou egri de moun nan, menm lè nou pa vle wè moun nan, nou pa ka kraze, gen moun nou pa ka kraze. Fò nou konn limit nou. Fò nou konn mezi pye nou, fò nou, you gotta look for your battle. There's some battle you can't win. Gen yon se batay nou pa ka genyen, menm a maji nou pa ka genyen l, avèk kòb nou pa ka genyen l, avèk jouman nou pa ka genyen l. Ou pa ka ap goumen a Blondie Ferdinand nan moman an la. Se tan w ap pèdi nan moman la moun yo pa konprann, yo pa panse, m pa konn kiyès k ap ba moun sa yo konsèy. Nan moman la Blondie pwograme yon bagay tout moun se 3 oktòb y ap tann, bon yo pral wè kijan studio a sanble, moun ap pèfòme, Tony mix this and that, kounye a yon moun ap mennen yon pwogram 3 oktòb, kaka k ap fèt. E defi si w bezwen fè. Ou lage yon videyo 3 oktòb li p ap fè views, li p ap mache paske tout moun fokis nan bagay Blondie. Panse w pral lage yon bagay pral kraze bouda Blondie. 4 grenn fanatik ou yo k pat vle wè Blondie ap kanpe bò kote w. Epi pandan yo kanpe bò kote w la ap veye pou yo wè sa Blondie ap fè a wi. Moun sa yo pa panse menm. Anvan w lage yon bagay se veye wi. Veye pou wè kisa Drama ap ekri pou di tèl bagay tèl bagay. Weekend Blondie lage videyo l la. Ou konn konbyen kòb mwen fè? 150 dola. Chak weekend, minimòm pou m fè se 350 oubyen 1000 dola. De vandredi pou rive dimanch. Weekend Blondie lage videyo pou ou an, m fè 150 dola. De jedi a dimanch. Malgre m te gen 10 pousan off kod enpav lakay. Lè Blondie ap lage yon bagay, ou pa ka lage sèl, ou pa ka lage anyen, kite l jan l mache, l mache. Paske moun fanatik Blondie, moun k ap achte yo, yo pa apiye sou ou. Ou mèt te bay piyay yo pa sou moun, so se fokis yo fokis se al ba Blondie view, gade bagay la over and over. You guys don't get it. It's time for you guys to stop being stupid and greedy and angry. Li lè pou nou sispann sòt, aji an moun fou, aji gen anbisyon lakay nou. Li lè pou nou sispann ipokrizi anbisyon sa a. Blondie se rèn nan li ye. Se li k ap renye la pou jiska 2023. Ke w vle l ke w pa vle l l ap renye epi l ap kontinye renye nan boul figi w. Ou pa vle wè l ou di w ap met pwogram anfas li pou kraze l, kaka k ap fèt. M di w menm Klass ta lage yon bagay pou 3 oktòb li p ap mache. Klass ta lage yon videyo pou 3 oktòb li p ap mache. Klass vin fè yon live pou 3 oktòb li p ap mache. Se sa nou pa konprann, chwazi batay la byen, nou pa konn batay, nou pa konn fè estrateji. An Blondie ap fè yon bagay pou 3 oktòb ou pap vin yon bagay anfas Blondie. An Blondie nan konpetisyon avè w. Blondie se yon moun ki pase deja li ye, Blondie vin nan konpa dirèk avèk tout fanatik li nan bouda l, li moute sou avèk tout fanatik li nan bouda l, si w ta vle w nan sinema pati dèyè l. An lè nou tande genlè m ap fè konbyen mil dola pa semèn nan, nou genlè panse konsa, m vin sou Facebook avèk ti machin m, m gen fanatik mwen, kliyan m ki nan bouda m. Lè kliyan sa yo konnen m vann nan paj YouTube mwen, m al fè pwomosyon fè kou m met website mwen. Chak lè m fè pwomosyon nan YouTube, m fè yon 200 dola ekstra wi. Kounye a w panse ke met yon pwogram pou 3 oktòb se bouda Blondie ou pral kraze, non tèt ou pral kraze paske w sòt ou enbesil. Mwen menm ki mwen menm Blondie lage yon videyo m bay 10 pousan off kodenpav lakay, m fè 130, 150 dola pou yon tay de jedi a dimanch. Tout moun fokis nan videyo pou ou. Tout moun fokis nan videyo pou ou. Moun sa yo genlè panse yo se yon afè. E sak fè nap di map nou pa vle wèm, map kraze bouda moun, pap kraze bouda moun, map ba nou konsèy pou nou konprann. Gen moun ki si yo pat bay konsèy kounye yo pa tap fè pwogram nan bagay yo a sispann bay konsèy pa fè sa, sispann bay konsèy. Non! At least fò moun nan ka konprann gen de jou pa atake jou sa yo. Blondie ap fè afè l, li met pwogramasyon l, lap fè yon grenn premyè, lap live sou rezo a, kwè m si w vle. Guy Wewe k chwazi pou l fè live lan ansanm avèk Blondie an. Guy Wewe ap fè 20 konbyen mil moun, 30 konbyen mil moun jou sa pandan pwogram nan live broadcast la. Ret branche pou nou wè. Ret branche pou nou wè. Mwen menm map vini jous bò zòn 9 è edmi paske saba ap fini a 8 è konbyen, fò m fè dènye priyè a, fò m kouri al legliz. Nou pa ka anraje pou moun nan ki se lè moun nan se tan pa l. Nou te la lè l te kòmanse. Nou te la lè l te kòmanse, lè l t ap pran ti imilyasyon pou l te kòmanse. Lè l jwenn premye ti kontra l pou l jwe l nan movie, nou te la. Nou te la lè l pa t ka manje, lè l konn ap travay gratis yo. Nou te la, èske nou te la? Nou te la lè l te kenbe fo zozo kiti yo nan men l pou l te fè reklam pou l te ka ba pitit li manje, nou te la? Nou pa t la, lè sa nou t ap kritike l. Nou ba l on ti reklam, ni fè l pou nou, l pa fè l ankò, nou dwe l, nou toujou ap pale l mal, di nou te bòs li. Li pa gen pwoblèm, nou te bòs li, kounye a l ap fè afè l kounye a la. Li se yon bòs nan moman an la. M wè tèt nou pati, nou fin anraje, paske fi a met studio l deyò. E m pa ka rayi Blondie, mwen pwoblèm mwen. M pa ka rayi l paske l ap fè siksè l, l ap fè pwogrè l. Lè w rayi moun ou bloke, ou bloke delivrans ou, bloke siksè w. Guy Wewe sitèlman pral fè etwal, gade dat m ap pale la m poko gen yon bout etwal. Guy Wewe sitèlman pral fè etwal. Guy Wewe sitèlman pral fè kòb nan broadcast Blondie fè di nan samdi n ap sezi bagay sa. Mwen menm mwen la depi 9 è m ap gentan moute pou m fè screenshot Guy Wewe yo, bouton dola sa yo k ap moute. Guy Wewe gen pou l manje a graten samdi. Ok. Pa bliye nou gen 5 tikè pou nou bay, nou te gen 6 tikè, gen yon kliyan ki achte yon kliyan ki achte 6 tikè, nou bay yon moun yonn, nou gen 5 tikè k rete, nou pral konn kijan n ap fè sa, pou nou di w kijan w pral pran tikè sa yo an Ayiti, n ap ba w enfòmasyon yo sou nou. Ok. Nou pa ka rayi yon moun konsa, nou bezwen met pwogram an fasil. Nou vin kraze, e tèt ou vin kraze. Tout moun gentan wè se anbisyon l ye, menm Bondye p ap kite pa w la reyisi, paske Bondye wè ou egri. Ou gen lahèn nan kè w pou yon moun k ap eseye fè afè l. Lè w fè afè w, moun nan pa met pwogram anfas pa w la. Moun nan fè afè l, ou jis peng nan bouda l, peng nan bouda l. Vin fè w gen yon rayisans nan kè w. Kè w nwa, kè w sal. Ou pa moun, ou pa pou fè, Bondye ap bloke w. Bondye k ap bloke w. Nou pa renmen lè m di sa, Blonde, e pa mwen k ap bloke w, se pa Blondy k ap bloke w, se pa moun k ap bloke w, se Bondye k ap bloke w paske Bondye wè kò w nwa, kò w di, kò w sal, ou gen yon anbisyon nan kè w, ou pa vle wè pyès moun fè efò, ou bezwen se ou sèlman k pou manje, ou bezwen se ou sèl ou k pou an chaj. Kounye a pou yon moun gen bon nanm ou sou ou, pou yon moun panse ke pou 3 oktòb Blondy a fè grenn premyè bagay li tout moun bezwen wè andan l, lòt moun ap pèfòme, lòt moun ap pèfòme kounye a pou di se jou sa w ap mete pwogram. E pa defis ou vin fè? E defis ou vin fè? Non moun yo vin fè defis yo kounye a yo pral di e moun ki kraze pwogram yo, se moun ki koz afè yo pa pran, se moun ki fè yo pa jwenn yo vyou, men w pa chwazi batay byen. Ou konn batay. Kite l fè afè l. Kite l nan dat li, ou menm chwazi yon semèn aprè fè afè w. Pwogram Blondy ap byen pase, l ap re byen pase ankò paske l pwomote moun yo ap tann moun ap sot nan 4 kwen peyi a. Nou pa ka egri konsa, epi n ap di e nou k fòs, nou sesi, nou sela, kote nou te janm fòs? Ki moun nou ye, se pa Blondy ki mete nou sou moun? Eske nou te enpòtan? Kiyès ki te, mwen menm m pa t rekonèt nou si se pa Blondy Ferdinand. Kiyès ki mete nou sou moun? Kiyès ki mete nou sou moun? Blondy ki mete nou sou moun. Moun nan fin mete nou sou moun, nou itilize popilarite moun nan nou bezwen pou moun nan mouri. Mwen se sa k fè moun sa yo m pap janm zanmi yo, m pap janm byen avè yo, m pa tap menm bezwen kanpe nan menm ari avè yo. Paske si yon moun fin mete w sou moun, si yon moun fin fè moun rekonèt ou, ou pa ka bezwen kraze moun sa, tout sa moun nan ap fè pa bon pou w bezwen pou l tonbe. Se menm jan lòt fi an te itilize lòt tèt pete an. Apre l lage l atè sou bouda l. Genlè se menm bagay la ou te bezwen fè Blondy Ferdinand. Se pa tout moun ou fin itilize ou ka kraze bouda l. Paske lè w t ap itilize moun nan Bondye te wè moun nan te avè w avèk tout kè l, avèk tout franchiz. Nou p ap renmen m paske nou pa bezwen laverite. Laverite blese alò. Men mwen menm, pou laverite, m ap mouri pou laverite. M prè pou m mouri pou laverite. Li pa yon bèl bagay lè yon moun ede w pou w bezwen kraze bouda moun nan. Ayisyen gen sa pou defo, moun nan fin ede w, epi w bezwen pou moun sa a mouri. Pou moun sa a kraze bouda w. Pa egzanp, Mass Konpa. Mass Konpa fache paske Blondy te ban m yon ti pwomosyon nan mwa davril la, lè sezon kewona a te rèd la. Mass Konpa ap vann krèm, Blondy Ferdinand ap vann krèm. Blondy Ferdinand pa ka etènize sou pou l ba w reklam, pou l pwomote krèm ou, pou se krèm l ap vann. Li fache pou sa. M fin antre nan warehouse lan, Mass Konpa nan bouda m chak jou. M pa janm reponn li, eksprè m fè m pa reponn li. M pa janm di l anyen pou eksprè. Gen de moun ki atake w, se kite yo atake w. Gen de moun ki atake w, kite yo atake w. Sa se yonn. Non sèlman sa, m fin antre nan ti warehouse la, m pa konn sa Mass Konpa genyen, si te tèt li k pati, oubyen se jalouzi a k monte l pi plis, li kanpe l di Drama se pou mwen. E w konn sa k pi dwòl la? Drama byen a Mass Konpa. M te dwe Mass Konpa dènye mwa reklam. Tande w byen, yo di se moun ou te kanpe avè yo ki pa vle wè w, se laverite. Mass Konpa te konn pwomote krèm grimèl mwen an. M ba l 20 pousan, m peye l chak mwa, 200 dola reklam. M dwe Mass Konpa yon dènye 200 dola reklam le mwa. An top m ba l 200 dola epi m ba l 20 pousan ankò chak bagay li vann lè m kite krèm kote l lan. Dènye 200 dola, m pran Bondye kòm temwen, o Bondye, pa dakò fè jalouzi, espesyalman jodi a se Yom Kippur. Dènye 200 dola mwen dwe Mass Konpa, kiyès ki voye l ba Mass Konpa, fè transfè a voye ba Mass Konpa sou non manman l? Joama! Lè Mass Konpa pral nan kot avèk mesye Boston an, kiyès ki ede l jwenn avoka? Joama. Kiyès ki voye ti kòb pou li? Joama. Lè Joama fè yon cash app pou li, pa gen moun ki bay yon dola, moun yo di bouch Mass Konpa twò sal, li te joure Blondy, pa gen yon Blondinetè ki bay anyen. Kiyès ki pran kòb nan bouda pòch li voye bay Mass Konpa? Joama! Kounye a depi tande li wè ti warehouse mwen an fin moute an la a, pou li menm li ta bezwen pou moun rele m nan kot, li ta bezwen pou moun manje, moun ki gen kòb a Joama yo bezwen pou yo atake m, pou yo manje m, pou yo voye maji nan bouda m. Li kanpe chak lè l moute live li di Joama se pou tifi pastè a. E l konn pale a Joama nan telefòn. E sa k veksan an wi. E Miss la di Joama pou voye ba la pou mwen wi. Miss la ou te di Joama t ap voye 200 dola pou mwen. Di Joama voye l pou mwen wi. Joama voye l pou li. Joama konn pale avè l. Joama ede l avèk bagay kot. Kounye a depi Blondy fin ban m ti reklam nan, aprè sa de twa mwa m antre nan warehouse la, Mass Konpa ta bezwen kòmsi tout moun ki pa vle wè Joama yo, pou yo lage maji nan bouda m. Èske yo lage maji? Wi yo lage maji, men èske m la m la pi rèd? Si w konn se yon espedisyon. Maji yo fè m fre, zonbi yo vini, e yo ede m travay, e tout espri yo vini, yo netwaye kay mwen avè mwen, yo ban m konsèy, yo moutre m de bagay, yo ede m anpil. Chak maji yo voye yo ede m anpil. Plis maji moun yo voye dèyè m, plis esperyans m fè. Chak kote m parèt nan dòmi, se plis bagay m aprann de mistik. M aprann anpil. Sèlman gen de kote m ale nan dòmi sèlman, depi m vini m te gen yon bò plat pye m ki t ap fè m mal sèlman. Yon bò plat pye m pa konnen kijan bò plat pye a fè m mal, m pa konn sa k pase. Mesye a kanpe nan bouda m chak jou, di se pou mwen Joama ye. Mèsi Zabèlbòk, mèsi Fredlin Bonè, e l konn pale a Joama. Pou ki rezon pou ti warehouse sa m ouvri an, pou ti reklam Blondy ban mwen an. Epi m ba l konbyen mwa reklam, m t ap peye l 200 dola le mwa, m ba l 20 pousan off. Dènye 200 dola kiyès ki ba li l pou mwen Joama k ban mwen l. Joama ki prete m kòb lan. M peye l li, Joama voye l ba li pou mwen. Joama voye l ba li pou mwen, epi m peye Joama l aprè. Se pou di w kijan nasyon nou an ye. M pa konnen si Mass Konpa te bezwen pou m te ret kote m ye an, toujou ret nan kay la, kote m te rete a, piga m te fè chanjman, piga m te al fè bagay yo nan warehouse, m pa konnen ki. M pa konnen kisa k nan tèt li, Oubyen li bezwen pou moun ki pa vle wè Djòma yo lage maji nan bouda m. Men sa l pa konprann. Moun ki pa vle wè Djòma yo k lage maji nan bouda m yo, maji a p ap antre sou mwen, p ap fè m anyen. Paske e pa mwen k tape sou Djòma, m pa ekri sou Djòma, men m se zanmi Djòma.